Bonjou, bonswa tout moun. Se la belle Marina ki tounen ankò avèk kèlke mo vokabilè pou nou. Pa bliye, mwen te di nou konsa ke mwa fevriye an, nou pral pale de homophone, ki siyifi ke mo ki pwononse menm jan, men yo pa siyifi menm bagay. Ok? Ann kòmanse. Premye vokabilè nou genyen an se board. And then nan dezyèm nan ki pwononse menm jan avèk li an, li di board. Premye an se bored, li ekri B-O-R-E-D. Mo sa, bored, li siyifi annuiye. Like, si ou chita lakay ou, ou pa fè anyen, ou di, oh, I'm bored. Like, ou pa fè anyen, ou bored, ou annuiye. Ok? And then lòt mo an ki se board lan, sa se tablo an. Tankou sa m ap itilize an la, li rele board tou, se tablo an li ye. Ok? And then, nou genyen break, and nou genyen brake. Break sa, se like, li eple B-R-E-A-K. Break sa siyifi rekreyasyon, or ou ka di konsa, ou konnen lè ou nan travay, and then ou pral pran break ou, se konsa ou ekri break sa. And m kwè tou, gon lòt mo ki ekri menm jan, break. Mo sa se like lè ou kraze yon bagay, se konsa w ap ekri l tou. Break. So, mo sa ou ka itilize l nan de fason. Lè ou pral pran break ou lè w nan travay, ou pral nan lunch, ou pral like take a break, w ap pran yon rest. So, se konsa ou t ap ekri l. Lè fini lè w kraze yon bagay, ou ka ekri l menm jan an tou. Lòt brake lan, ki se B-R-A-K-E, brake sa se fren. Lè w ap kondi machin nan, and then yo di w press the brake. That's how you, se fren an, e konsa ou t ap eple l B-R-A-K-E. Lòt mo an nou genyen an se, li se heel, and then la tou li se heal. Heel sa, H-E-E-L, li siyifi talon pye w. Like, talon ou se heel. Li, ou ka di the heel of my shoes tou, kòmsi talon soulye w. So, sa se heel, ki siyifi talon, epi tou heal sa ki se H-E-A-L lan, se geri. Like, si ou te gon on maleng ki, that's healing. So, ou di maleng nan ap geri, se menm nan tou. Geri. And then nou genyen mo sa ki se one, and then won. One sa se tout mo nou tout konnen se un, nimewo 1, avèk won sa, W-O-N, ki siyifi ke lè w genyen yon bagay, like ou ganye quelque chose, and then ou di, yes, I won! So, sa se won sa. And then one sa se 1. Nou gen yon lòt mo ki se high, and then sa, high. Hi sa, lè w di hi, hello, hi. Sa se lè w ap salye yon moun. Li eple H-I. And then this one ki se high, se wotè, like, tankou, lè w di konsa, oh my God, this building is so high. Ou konprann? Oh, you went so high. Ou, lè w monte byen wo. Ok? Se sa, high sa siyifi, and li eple H-I-G-H. Lòt mo nou genyen an se waist. Sa se your waist, kòmsi senti w. Ou rele sa waist. And then, gon lòt mo ki se waste. Mo sa, li vle di gaspiye. Si lè yon moun ap gaspiye yon manje, ou di, don't waste it. So, se konsa w ap ekri waste sa. Ok? Oubyen si moun nan di, you wasting time. Yo ap pale de waste sa. Nou genyen hole and hole. Hole sa, se kouwè yon twou. Like ou di, she fell in the hole. So, yo di li tonbe nan twou an. Se hole sa w ap pale de. And then whole sa, ki siyifi tout bagay. Like, ou ka di, she ate the whole thing. Li manje tout bagay lan, you know? So, se whole sa y ap pale de. And then, nou gen stare. And then, stare. Stare sa, se lè w ap fikse yon moun. W ap gade moun nan fiks. Like, you staring at someone. I stare at her. So, se stare sa, S-T-A-R-E. Ou fikse moun nan dwat. So, se sa. And then, stair sa ki eple S-T-A-I-R, sa lè w ap pale de stairs, like eskalye. Eskalye, like mach eskalye. But, ou ka mete li o pliryèl, paske li difisil pou jwenn yon sèl stair. So, swa mete li o pliryèl ou di stairs. So, ou mete S lan ladan li pou l fè stairs. Ou ka di sa tou here, like pou di sa e si w ap di he or she stares at him. So, si w ap di sa la, w ap mete yon he, ou konnen ki pou gason an, she ki pou fi an. W ap di she stares, ou mete yon S. Depi w ap itilize yon vèb, and then se he oubyen she, w ap mete devan vèb la, toujou itilize S. Toujou mete S devan mo an. Ok? So, Pwovèb 3, vèsè 6, se vèsè nou genyen pou jodi an. Pwovèb 3, vèsè 6. Al gade li. Oh, nou gen yon lòt mo ki se be and bee. Be sa ki se B-E, se lè ou egziste, tankou lè yon moun di, just be, be you. Ok? Ou ka di, like, be sa exist, or be se vèb être nan mo franse an. So, se bee sa n ap pale de. And then bee sa, B-E-E, ki siyifi gèp. Like, lè yon bee mòde, ou lè yon gèp mòde moun nan. So, se bee sa y ap pale de. So, sa se gèp. So, you see, bee and bee, yo pwononse menm jan, but yo pa menm bagay. Youn se yon bèt, yon ti ensèk ki mòde w, avèk be sa, se vèb être, oubyen lè ou di be, pou di moun nan exist. Ok? Mèsi pou tout moun ki te gade videyo an. Mwen swete ke nou like li pou mwen, like the video, and then pataje li, abòne paj lan pou mwen, silvouplè. M ap apresye li, kòm mwen te deja di nou. Mwen ap poste lòt videyo lè next week, ou pandan weekend nan, m poko konnen. Thank you for watching. Pase bon week. Bondye beni nou.